Quoi? Oh merde! Wow. Salut, Mon Dieu, comme je suis pas chanceuse. Oh. Lovely, pourquoi tu fais ça? M salye w, ou pa menm reponn mwen menm. Chofè, kanpe pou mwen, m gon bagay m ap pase achte pran nan market la. Chofè? Wi, m salye w, ou pa menm reponn bagay la. Son bon bonbon, m pa ka konprann bagay sa. Men, Quelle horrible journée. Men tande, se pa du hasard, m ret kwè ke lanati aranje tout bagay. Arèt. Arèt, ok? Kisa? Paske w kòmanse nwi m avèk chante w yo. Bon, anyway, si prezans mwen deranje w, m ap fè chofè a kanpe, m ap desann. W ap desann? Wi, m ap desann. E pa lajan w ap peye pou desann nan? Men cheri. Antouka, e mwen menm k ap desann nan, ok? Sa, tande, men m ret kwè e lajan w ap peye tou, ou pa oblije desann. Bon, sa yo pa enpòtan. Kite m prezante m, je suis Junior Tirandus. Anchante. M konprann non m deja, m p ap fè repetisyon. M kite vwa depi a dousè. Wi, m konnen l depi avan m te tande l. Ah bon? Wow. Wi, T'es magicien? Wow, drôle. Anyway, m ap kanpe devan la, m gon bagay m ap pase pran la. Donk, bye bye. Chofè, kanpe pou mwen, fè monnen nan 1000 goud, please. Ah, pa gen monnen non, pase. Tande m ta debite davans. Pa enkyete w, chofè, m ap peye pou li. Non, pa lapenn. M kwè m te gen 100 goud nan valiz mwen. Wi, m te gen 100 goud nan valiz mwen. Oh, m pa wè l. Lovely, please, fè m favè, kite m peye pou ou. Ok. A une seule condition. Ki kondisyon? Si m ta kwaze avè w ankò, m ap remèt ou. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, donk bye bye. Bye bye. Bon, Joe, granm maten sa, ou sot lakay ou kite m vin ap touye w la, vyèj. Ah, eh bon, chak. Pran, pran, pran domino, Joe, pran domino. Talè pou pa di m kriye l. Bon, ou domino a pou ou make. Son domino make, ye chak pase ou voye. Bon, Joe, Joe, jwèt pou ou, Joe. Bon, Joe, bon, ki bon vant mennen w la maten menm? Monchè, on rèv ki mete m deyò maten an la, Robert. On rèv, Joe? Men nou tout gon rèv, Joe. Sa misye di la? M fè on rèv, monchè. Ou ta di m ou dòmi reve, Joe, monchè. Ah. Ok. Men kisa w reve la menm? Monchè, m dòmi m wè e grann mwen ki pot de boul ban mwen nan dòmi. Sa w di m la? Ou wè vi desann deplase m vin la, se de yon ti kòb m vin prete nan men w la pou m jwenn pou m al jwe boul. E boul sa tou leve n atè a. Epi Joe, m pa gen yon goud la non. Son boul si wi. M pa dòmi yon goud la non. Bon jodi a e man Rose ki bay kay la manje wi. Menm Lovely pou l al lekòl, se man Rose ki peye taksi. Men, konsèy m ka ba w, si w jwenn kòb prete pou jwe boul la, jwe l nan lakonfyans bwòdè. Pase gon pakèt bank deyò a, se woy woy woy, se tèt chaje yo ye. Ou genyen ou pa ka touche. Men lakonfyans depi w genyen, kòb ou deja nan men w. Bon, Robert, se pa sa ki enpòtan. Se yon boul si m genyen, e m ap genyen. A men, konsèy m ba w, jwe l nan lakonfyans. Mwen gen sè m nan, Janine. Oh, Janine isi. M poko fè anyen pou Janine. Se boul sa pou leve m atè a ak Janine. Mwen salye Janine mwen. M pap manke. Ok. Sa ou konn konbyen vyèj ou dwe m la? Ki vyèj? Bon, chak pati ou brase yon domino, ou pa janm bon pou yon kou brase ou de devan, ou ap di m si m konn konbyen vyèj m fè. E de kabès m ap ba w nan pati sa la wi. Jwèt pou ou. Robert, lè y ap fè m lagè wi la menn, e pa jwèt la ki enpòtan pou mwen non menn. M bezwen al jwe boul mwen menm. Monchè, fò ta va al jwe, chache w jwenn kòb pou jwe boul. M ta prale, m prale kote Janine nan m wè si m jwenn kòb nan men l paske ou pa gen kòb, m pa ka ret pèdi tout tan an la. M pa gon goud la non menn. Robert, ou konn sa m te gen pou m di w? Se zanmi m ou ye. Wi, depi lontan. Lovely te ka pitit mwen. Sa Lovely gen Joe? Sa Lovely gen? Sa w gen? Bon bagay m ap esplike w, ou pa bezwen fè mete san non. Pale non. Nan pozisyon m wè Lovely ye. Nan ki pozisyon w wè l Joe? Nan ki pozisyon w wè Lovely? Kalme w monchè. Ak yon jèn ti tonton. K ap mache. mache, ap souri, ap pale. Ou pa bezwen di anyen ankò. Ou mèt kanpe la. M pral pran lòt mwen. Ah monchè. Non, ou pral pran lòt. Ah, se yon bagay serye. Sa w di m la? Chita non menn. Kalme w. Lòt ou di. Kalme w non. Chita Robert. Ret tande m. Nan pou ap mache. Se vye zanmi m li, m ape pwomèt mwen twòp. Lovely pa di w se mwen k mennen l ba ou yè. Wi! Li di m yo te Se mwen k rache l anba bab ti tonton. Sa w di m la? Ou kwè Lovely ta lage nan renmen ak jèn gason Joe? Kounye a m granmoun, m ap fè manti. M pa kwè Joe. M pa kwè Lovely ta gentan lage nan renmen ak jèn gason Joe. Pou jan m pale ak Lovely? Robert, kounye a m granmoun, m ap fè manti. Depi w kwaze l ankò fè m konnen. M tou fin avè l. Mwen se yon tifi m ap leve. Se vye zanmi m ou ye, m ape dwe met kontwòl. Kòm lè y ap fè m lagè, kite m ale jwenn Janine pou m ka jwenn yon ti kòb pou m jwe bal. Anben oke Joe. Tchaw. Ah! Amour, se pa anyen. Hi sista, sa kap fèt? Mennen manman, maten m te wè akonpanye. Ah sista, ase. Ey madanm, m gen zen pou ou wi. Zen, zen, zen. Demen lè nou al lekòl la m a ba w zen an kòkòt. Ki pa demen sa, ou gen zen ou rele m, alèz wè rele m pou di m demen w a ban mwen. Lage l pitit, oh oh. Sa w gon cho konsa la? Ou konnen konsa m ye. Ah, ban m ba w non. Ou te wè ti gason m t ap pale avè l maten an? Humm sa gen mennaj ou an sa? Ou resi gen youn? Kounye a w anvi trayi baz, kounye a w fè m sekrè. Demaske w ap bay mennaj ou an tande. Pa kite yo tande w non madanm. Wi, se sa yo di. Ebyen sa genyen. L ap file w? Ah, wi pitit. Maten an, lè w te ale kite m nan, m te nan wout pou m al pran taksi. M kwaze avèk jenòm lan, l ap vin mande m oh, si l ka akonpanye m, kijan m rele, on pakèt bagay pitit. Ankò, ki pakèt bagay li di w ankò? Maten an, mwen wè l devan lekòl lan. L ap plede siveye m. M mache sou li m al poze l kesyon. Lè m rive sou li, li pa tonbe depale. Oh, se pa t mwen li t ap veye, se yon zanmi l. Kounye a Lovely se sa w rele zen w rele m pou ban m zen an, jis w ap kite l pou demen. A mache sou mwen byen wi ti gason an. Alo Zenyèz? Bon zanmi w pou m pa t zenyèz. Oh, kòman ti vin frekan. Pandan sa k pi dwòl lan, pandan m ap sot lekòl, mwen monte yon taksi. Devine kiyès ki moute menm taksi avè m non madanm. Oh! Pa di m piti, li menm ankò? Sa sou pou gogo piti. Jan w tande l lan. Ou twouve sa tou? M pa ka konprann bagay sa. L ap vin di m se lanati ki ranje bagay yo konsa. M menm kwè l di m li rele yon sèten Junior. Oh! Sista m pral gon ti boubout. À vrai dire, ou pa pral twò mal non, bèl ti tonton. Ou toujou ap ranse ou menm nan. Epi m poko fin ba w zen an non. Sa gen gen toujou? M pa t vle l konn kote m rete. Desann mwatye wout. Okontrè, m pa t gen kòb monnen pou m peye taksi an. Se li k peye l pou mwen. Oh là, ça commence à être très intéressant. Hum, manje lajan Chango pitit, ranje kò w pou peye Chango. Anyway sis, m ta byen renmen w gon ti mennaj. Ou ta fè eksperyans lan ba youn lè w ap sòti. Ou pa ta oblije rete sèl. Sa w panse? Di m sista. Èske w pa santi w gen kèk ti santiman pou jenòm nan? Please sis. Alo? Alo? Lovely? Je ne sais pas. En plus, pa poze m kesyon sa ankò tande. Oh! Tifi a fèmen telefòn nan. Yo, brother, maten kwaze 6 wi boy. Nèg sa yo menm ap jwe la toujou menm. Ou kouman, hein? E tòkèt la, epi ti chay la dèyè, bozo. Bozo, e mesi la, E mesi. Ou fou, m pa okipe. Bat menm tande ou menm. Anyen ou pa ye, radòt. Yo, an serye, sa pa serye sa menm. Radòt. Shit k ap fèt. Tan ou bal fèmen bouch ou. Shit k ap fèt. Wi! Oh, chéri! Sa fè mwen pa ka pa renmen Messi a menm. Messi pa ban m bòl sa. Te Messi a. Te Messi a. Messi. Se pa la sèlman. Mwen te Messi a. Ou pa konn mwen monchè. Ti bò nan yo Pozo. Ou konnen sa k te Messi a? Nou sanwont mesye. Ki jwè sa ye? La sèlman l jwe papa nan Barcelone anyen ankò. Ou pa konnen. Men couverture assurée kote Alba pa rive degaje men li jwenn touch la kanmenm. Oh kesa? Junior. Antre non baz. Misye pat banm lamen anvan men. Chita papa. Yo, bagay serye wè. Ah, Barcelone ap gonfle la anvan. Gonfle. Nèg yo ap jwe avèl toujou. Gonfle. Ou pa bliye kiyès ki Messi a mesye. Te Messi a. Te Messi a. Se pa dat li a la France. Se pa dat li a la France. Bon jwè yo ye Messi. Kòw. Apre, wè la. Yo, kote m vin la papa? Sonje sa m te fè a. Yo, m dekouraje bro. M pa ka fè. A pa fè m sa monchè. Pa rele dekouraje. Ou jan m konn bay vag nou menm. Bay vag papa yo. M ap give up wi men. M pa ka rive pran nimewo fanm nan menn. Prèske m t ap konn ka fanm nan, li desann nan ou fè sa m di w nan ekip lan sa fò ekip enteresan men a m pa kapab, m pa kapab menm menm. Yo piti, relax poze w menm. Bon ou konnen fanm se konsa yo menm. Se renmen renmen. Ou konnen fanm nan li menm, menm lè l renmen w fò l maltrete w kanmenm. So relax menn. Gen lòt plan k ap vini monchè. Yo men tande men, on sèl bagay bòdè m. Yo mesye, pa janm kwaze nou pou n ap pale de fanm. Sa misye ap di la? Bon, kisa w gen pou pale? De gason pou pale? Yo, se yon fanm misye renmen k ap ba l pwoblèm konsa papa. Bagay sa fanm ap ba w pwoblèm. Ou konn bagay sa e nou k bay moun pwoblèm. Ya men, tande mesye, tande m. Yo. Ki laj w ap pale la menm non fanm ou pa konnen? Ah, m jere sa papa. Lovely fanm nan. Oh! Kaka Lovely. Ou jere sa ou fasil menn. Fasil ka love sa pa fasil menm brother. Sa fasil. Menm se moun ki rele Natacha, Darline, Tatiana, Lovely, Marjorie. Tout se moun fasil. Brother, Bianca, Stefania, Anastasia, gade se klip ko. Wi menm pa wè nou toujou sou trip. Oh men, Nèg Keskòf wi baz. Devayan tèt a fou menm. Apèl la moun sa fè yon apèl entènasyonal. Apèl la monchè. Alo. Bonsoir madame, c'est bien moi, c'est qui? C'est Lovely. Lovely? Oui, c'est bien moi. Sa? Comment tu vas? Alo Junior! M rete. M desann mwatye wout. Okontrè, m pa t gen kòb monnen pou m peye taksi a. Se li k peye l pou mwen. Oh là, ça commence à être très intéressant. Manje lajan Chango pitit. Ranje kò pou peye Chango. Anyway sis, m ta byen renmen w gon ti mennaj. Ou ta fè eksperyans lan ba yo lè w ap sòti. Ou pa ta oblije rete sèl. Sa w panse? Di m sista. Èske w pa santi w gen kèk ti santiman pou jenòm nan? Please sis. Alo? Alo? Lovely? Je ne sais pas. En plus. Pa poze m kesyon sa ankò tande. Oh! Tifi a fèmen telefòn nan. Yo, brother, maten kwa se 6 wi, boy. Nèg sa yo menm ap jwe la toujou menm. Ou kòman, hein? E tòkèt la, epi ti chay la dèyè, bozo. Bozo, e Messi la, E Messi la. Ou fou, m pa okipe. Bat menm tande ou menm. Anyen ou pa ye, radòt. Yo, an serye, sa pa serye sa menm. Radòt. Shit k ap fèt. Tan ou pral fèmen bouch ou. Shit k ap fèt. Wi! Oh, chéri! Alors, Neymar qui joue pour Suarez. Sa k fè mwen pa ka pa renmen Messi a menm? Messi pa banm bòl sa. Te Messi a, te Messi a. Messi pa la sèlman. Mwen te Messi a. Ou pa konn mwen monchè. Ou pa konn mwen menm. Bozo. Ou mande sa k te Messi a? Nou sanwont mesye. Ki jwè sa ye? La sèlman l jwe papa nan Barcelone anyen ankò. Avec Oliver Torres. Mais couverture. Ban m ba w non. Ou te wè ti gason m t ap pale avè l maten an? Sa l genyen? Mennaj ou an sa? Ou resi gen youn? Kounye a w anvi trayi baz, kounye a w fè m sekrè. Demaske w ap bay mennaj ou an tande. Pa kite yo tande w non madanm. Wi, se sa yo di. Enben sa genyen? L ap file w? Ah, wi pitit. Maten an, lè w te ale kite m nan, m te nan wout pou m al pran taksi. M kwaze avèk jenòm lan, l ap vin mande m Oh, si l ka akonpanye m, kijan m rele, on pakèt bagay pitit. Ankò, ki pakèt bagay li di w an? Maten an, mwen wè l devan lekòl lan, l ap plede siveye m. M mache sou li m al poze l kesyon. Lè m rive sou li, li pa tonbe depale. Oh, se pa t mwen li t ap veye, se yon zanmi l. Kounye a Lovely se sa w rele zen, w rele m pou ban m zen an, jis w ap kite l pou demen. A machè sanble w byen renmen ti gason an. Alo? Zenyèz? Ban m zanmi w pou m bat zenyèz. Oh, kòman ti vin frekan? Pandan, sa k pi dwòl lan, pandan m ap sot lekòl, mwen monte yon taksi. Devine kiyès ki moute menm taksi avè m non madanm. Oh! Pa di m piti, li menm ankò? Sa sou pou gogo piti. Jan w tande l lan. Ou twouve sa tou? M pa ka konprann bagay sa. L ap vin di m se lanati ki ranje bagay yo konsa. M menm kwè l di m li rele yon sèten Junior. Oh! Sista m pral gon ti boubout. A vrai dire, ou pa twò mal non, bèl ti tonton. Ou toujou ap ranse ou menm nan. Epi m poko fin ba w zen an non. Sa gen gen toujou? M pa t vle l konn kote. Bon, Joe, granm maten sa. Ou sot lakay ou kite m vin ap touye w la vye. Ah, e bon, chak. Pran, pran, pran domino, Joe, pran domino. Talè pou pral di m priye. Bon, ou domino a pou ou make. Son domino make, ye chak maten ou voye. Bon, Joe, Joe, m jwèt pou ou, Joe. Bon, Joe, bon, ki bon vant mennen w la maten menm? Monchè, on rèv ki mete m deyò maten an la Robert. On rèv, Joe? Men nou tout gon rèv, Joe. Sa misye di la? M fè on rèv, monchè. Ou ta di m ou dòmi reve, Joe, monchè. Ah. Ok. Men kisa w reve la menm? Monchè, m dòmi m wè e grann mwen ki pot de boul ban mwen nan dòmi. Sa w di m la? Ou wè vi desann deplase m vin la, se de yon ti kòb m vin prete nan men w la pou m jwenn pou m al jwe boul. E boul sa tou leve n atè a. Anpi Joe, m pa gen yon goud la non. Son boul si wi. M pa dòmi yon goud la non. Bon jodi a e man Rose ki bay kay la manje wi. Menm Lovely pou l al lekòl se man Rose ki peye taksi. Men, konsèy m ka ba w, si w jwenn kòb prete pou jwe boul la, jwe l nan lakonfyans bwòdè. Pase gon pakèt bandi la, se woy woy woy, se tèt chaje yo ye. Ou genyen ou pa ka touche. Men lakonfyans depi ou genyen, kòb ou deja nan men. Bon, Robert, se pa sa ki enpòtan. Se yon boul si m genyen, m ap genyen. A men, kou sa m ba w, jwèt la lakonfyans. Mwen gen sè m nan, Janine. Oh, Janine isi. Ou poko fè anyen pou Janine. Se boul sa pou leve m atè a ak Janine. Rès salye Janine mwen. M p ap manke. Ok. Sa ou, ou konn konbyen vyèy ou ban m la? Ki vyèy? Bon, chèf pati ou brase yon domino, ou pa janm bon pou yon kou brase ou de devan, ou ap di m si m konn konbyen vyèy m fè. E de kabès m ap ba w nan pati sa la wi. Jwèt pou di. Robert, lè y ap fè m lagè wi la menn, e pa jwèt la ki enpòtan pou mwen non menn. M bezwen al jwe boul mwen menn. Monchè, fò ta va al jwe, chache w jwenn kòb pou jwe boul. M ta prale, m prale kote Janine nan m wè si m jwenn kòb nan men l paske ou pa gen kòb, m pa ka ret pèdi tout tan an la. Quoi? Oh merde! Wow. Salut. Mon Dieu, comme je suis pas chanceuse. Oh. Lovely, pourquoi tu fais ça? M salye w pa menm reponn mwen menm. Chofè, kanpe pou mwen, m gon bagay m ap pase achte pran nan market la. Chofè? Wi, m salye w pa menm reponn bagay la. Son bon bonbon, m pa ka konprann bagay sa. Quelle horrible journée. Men tande, se pa du hasard, m ret kwè ke lanati aranje tout bagay. Arèt. Arèt, ok? Kisa? Paske w kòmanse nwi m avèk chante w yo. Bon, anyway, si prezans mwen deranje w, m ap fè chofè a kanpe, m ap desann. W ap desann? Wi, m ap desann. E pa lajan w ap peye pou desann nan? Men cheri. Antouka, e mwen menm k ap desann nan, ok? Sa, tande, men m ret kwè e lajan w ap peye tou, ou pa oblije desann. Bon, sa yo pa enpòtan. Kite m prezante m, je suis Junior Tirandus. Anchante. M konprann non m deja, m p ap fè repetisyon. M kite vwa depi a 12 ans. Wi, m konnen l depi avan m te tande l. Ah bon? Waw. Wi, T'es magicien? Waw, drôle. Anyway, m ap kanpe devan la, m gon bagay m ap pase pran la. Donk, bye bye. Chofè an kanpe pou mwen, fè monnen nan 1000 goud, please. Ah, monnen nan pase. Tande m ta debite davans. Pa enkyete w chofè, m ap peye pou li. Non, pa lapenn. M kwè m te gen 100 goud nan valiz mwen. Oh! M pa wè l. Lovely, please, fè m favè, kite m peye pou ou. Ok. A une seule condition. Ki kondisyon? Si m ta kwaze avè w ankò, m ap remèt ou li. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, donk babay. Babay. Pa gon goud la non men. Robert, ou konn sa m te gen pou m di w? Se zanmi m ou ye. Wi, depi lontan. Lovely te ka pitit mwen. Sa Lovely gen Joe? Sa Lovely gen? Sa Lovely gen? Bon bagay m ap esplike w, ou pa bezwen pè non, se zanmi. Pale non. Nan pozisyon m wè Lovely ye. Nan ki pozisyon w wè l Joe? Nan ki pozisyon w wè Lovely? Kalme w monchè. Ak yon jèn ti tonton. K ap mache, ap souri, ap pale. Ou pa bezwen di anyen ankò. Ou mèt kanpe la. M pral pran Lovely mwen. Ah monchè. Non, ou pral pran Lovely. Bon se yon bagay serye. Sa w di m la? Chita non menn. Kalme w. Lovely ou di. Kalme w non. Joe. Chita Robert. Ret tande m. Nan pou ap mache. Se vye zanmi m li. M ape pwomet kontwòl. Lovely pa di w se mwen k mennen l ba ou yè. Wi! Li di m yo te Se mwen k rache l anba bab ti tonton. Sa w di m la? Ou kwè Lovely ta lage nan renmen ak jèn gason Joe? Kounye a m granmoun, m ap fè manti. M pa kwè Joe. M pa kwè Lovely ta gentan lage nan renmen ak jèn gason Joe. Pou jan m pale ak Lovely? Robert, kounye a m granmoun, m ap fè manti. Depi w kwaze l ankò fè m konnen. M tou fin avè l. Mwen se yon tifi m ap leve. Se vye zanmi m ou ye, m ap ede w met kontwòl. Kòm lè y ap fè m lagè, kite m ale jwenn Janine pou m ka jwenn yon ti kòb pou m voye ban nou. Anben oke Joe. Ciao. Ah! Se pa anyen. Mennen manman, maten m te wè akonpanye. Ah sista, ase. Ey madanm, m gen zen pou ou wi. Zen, zen, zen. Demen lè nou al lekòl la m a ba w zen an kòkòt. Ki pa demen sa, ou gen zen ou rele m, alèz wè rele m pou di m demen w a ban mwen. Lage l pitit, oh oh. Sa w gon cho konsa la? Ou konnen konsa m ye. Ah.